prezidan Jovenel. Paske jiskaske, vous permettez, excuse-moi, veuillez m'excuser, excusez-moi, j'enlève le mot. Magistrat, j'enlève le mot. Avec beaucoup d'humilité et de respect, j'enlève ce mot. Mais cela dit que, sa m vle di pa la, suivant ankèt ke m mennen apati de plizyè près entènasyonal, avec mes excuses, encore une fois, il était question que 3 mwa avan lasasina, FBI okouran y ap vin vyole l. Pou ki rezon yo pa t stope l? Jiska dat, senaryo k ap fèt Ozetazini an, mwen m pa wè l ladan. E m di l. E pou m retounen nan afè lokasyon veyikil la, m tèlman renmen fè sa. M sezi yon paspò ameriken, anbasadè a mande m li, m pa bay li. Jiskaprezan, li nan men, petèt nan men komisè gouvènman an, yo te jwenn li lakay mwen. Pou yon pwoblèm parèy, fort heureusement, li pa t al fè asasina sou mwen. Paske ma vie, c'est une vie de service. M pa kwè nan byen, m kwè nan byennèt. Je me possède. M pa gen patwon. M pa gen blan. M pa gen patwon ni sur le territoire ni de l'extérieur. Sa k fè m ka di sa m vle, jan m vle. Excuse-moi. M ap retounen la ankò. La vérité est relative. Sa m ap di yo la, toutotan ke m pa ka pwouve yo, yo fo. M pa gen verite pa m. On est à la cour, il y a la véracité des faits, à partir des faits démontrés et vérifiés. Et par rapport avec des faits démontrés et vérifiés, les groupes d'investigateurs qui étaient au nombre de trois, de l'étranger et au sein du président, paske te gon goumen nan palè nasyonal, kiyès k ap pran l? E temwen an la, yo konn si m pale l. Temwen an la. Yo te di yo pran pouvwa, yo pran l nèt. M byen di, yo temwen an la. E sa k fè kounye a m ka vin a non. Se paske lè non m t ap plede site, mwen ale DCPJ, yo wè yo te pran. Lè yo ale, yo di mesye sa fè 3 fwa m antre la, wi se kounye a n ap fè sa. Pa rapò avèk rapò, plizyè mesaj ont été envoyés auprès du président. Prèv, hein? Men lè prèv. M pa di sa m pa ka verifye la. Men degonfle, k ap mache wouch pete, k ap fè kòwak alentou de tout kad medya konplis avèk li, an la pèsòn de Pierre Espérance, ke m te some. Paske kèlken ki an kaval pa kab some moun. M te some l pou l vin devan lajistis paske l te di ke m antre ka prezidan 2 fwa aprè le fòfè. Gen trasabilite telefòn, gen tout fason ka konn son moun. Li pa di suivant les informations recueillies. Li di, li di. Menm li menm nan di ke m t avèk madan prezidan an nan yon machin avèk yon ougan. Nou te 3 nan machin nan sou Gazette Haïti, a sa k tande. E tout sa m di m gen prèv yo, mwen fè yon jij de pè vèbalize yo, yo di sa. E answit mwen deplase m al wè l. Pami moun mwen t al wè. Paske mwen, yo te di m nan machin avèk madan prezidan. Lè y ap mande ki ougan, men le juge d'instruction se li k ban m non ougan an, m pa t konn. Se jij enstriksyon k ban m non ougan. Paske m pa t ap janm nonmen non pèsonn. Si m pa ka verifye. Pou listwa, pou la verite. Sa twò bezwen konnen. Moun sa yo ke ou vle site ke ou poko ka site yo a, n ap koupe kou. Pa di m poko ka site. Pa di m poko ka site. Ban nou bagay lan klè. Lors de l'interrogation. Premyèman, m pa pran avoka. M te ekri l, m te di l, je suis avocat, m pa pran polis. M pa gen anyen pou m pa gen anyen pou sa. Li di Li arive isi, monchè, il faut un avocat. Li di l ban m nenpòt. C'est ainsi que l va di, mesye. Pa konn. Pa chwazi.